Mesye! Konsa menm? Patwon ki gen pou banm travay la li menm menm m rive. Aprè bagay sa, m ap dòmi. M ap dòmi ankò. Fò m leve. Oh! Sa fè mal. Pa chita. Sa fè mal. Ou jwenn chans ou wi. Sa mwen sa va. Byen. Bon, m pa konn si sa deranje w, ou ka ban m 2 minit. 2 minit pou kisa? Jis yon bagay mwen anvi di w. Kisa l ye la? Gade, mwen wè zanmi m nan ki la. Misye depi lè w ap vini an la, mwen se pa. 2 minit, yon bagay enpòtan ou kwè l pral di m? Wi, yon bagay enpòtan, cheri. Gregory? Gregorio? Ok. Ok, men ni cheri. Bon? Mwen se Gregorio. Se Miyou. Miyou. Ok. Anchante Miyou. Bon, cheri, e misye m te di ke. Yo rete san pale? Ah wi, m pa kwè misye ka fè yon frekan konsa, men m pa t pale anyen a misye, jis m te di m renmen l. Non, ou pa fè m sa papa. Non baz, non baz. Non baz, pa fè m li. Wè lè la rive la, ou konnen m renmen gaye baz, pa poze a pa. Pa fè m, pa menm papa. Pa, oh, pale non. Pa fè m. Ou fè yon kisa? Non misye, fò ban m respè a menn. Non, nou pa ka zanmi ankò baz. Nou pa ka zanmi ankò baz. Kot sa m fè w la? Ou renmen m sa menn. Pou sa w fache avè m. Pa menm pa menm monchè. Ou pa ka di 18 a ou di mwen menm de kilè nou bay sa baz. Mwen panse pou ap bon menn. M bon ki tap mete mayo la felisite vit menn di ou toujou bon menn pou lap fèm sa menn. Ah monchè. Non men pa fèm ni. Non baz. Fò kite mòd ou genyen an menn. Ok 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 se bon avè diskisyon nou an. M ka ale? Si w vle map nan zen. Oh! Mete m kanmè. Se m son bagay serye yap di m wi. E m pa menm renmen youn ladan yo menm. Fè m kanpe pou byen. Epi lòt la vin byen frekan ankò. Mesye oh. Si m pa t respekte yo, mwen t wè sa m t ap di yo wi. Mesye. Mwen menm malpwòpte fanm nan men li t ap di l ap banm fanm men tandis ke m lòt sa w travay lè w nan baz la nèg yo nèg yo pran pou tout sa w tout sa tout sa w pa ye nèg yo pran pou li menm. M pa renmen non men. Si pa te gen dan non avè l la ta fè jan li bagay sa yo. Kèt mesye jodi a la fòm pran lari a poum wè sak genyen wi pase m wè pyès moun yo pa ret sou mwen menm non m pa konn sak pase mès mwen ka ret konsa poum wè sak gen nan lari a fòm al brase lari a jodi a wi soti mwen pa janm pa jwenn anyen nan lari a. Gregory menm, pandan nou te chita sou machin patnè a. Lando? Wi, an palan de Lando. Epi, m chita la bay ti blag, epi m wè yon bèl ti fi t ap pase. Epi m rele l pou kèk, pou li menm. Li panse se pou mwen m ap koze. M pa bezwen wè la. Li panse m ap byen pase. Wi, m ap byen pase. Epi m di, m rele Grèg. Epi m di a, men ti fi sa, m renmen pou pale avèk li. Oh, Grèg gaye. Grèg kòmanse joure menn. Yo m santi m wont wi menn. Ah monchè menn. Ah monchè menn. Ou te dwe bay misye yon wozèt monchè. Wi menn, wi menn. Ah Grèg pa bon menn, Grèg pa bon menn. Jou m kwaze a misye menn, m ta bay misye. Ah men ti pale menn, Grèg, Grèg, Grèg joure tifi a menn. Misye. Kounya. Oh m te dwe rele moun pou mwen. Bay. Ou kite tifi a ale? M kite l ale. Epi epi jèn jan wi. Monchè, epi l jènjan, wi. Monchè, men monchè. Jou, wè, jou m ap eksplike misye yon bagay, men, m di nou sa, mesye. N a tande. Depi wè misye gaye, m ap wonfle l, byen wonfle, men. Ah, monchè, gèlè sa n ap fè misye, men. N ap fè misye kite mawozo, men. Depi nan dòmi nwa, men, misye ap pede gaye, men. Tèt chaje. Misye genlè pa konn koze, men. Ah, misye pa konn koze. Non, Valentin, genlè ou te strese tou. Pa vre, monchè. Ou pa konn rele fanm, monchè, men. Kijan w te rele l? Kijan w te rele l? Bèl ti pitit. Mesye, m arete, mesye. Ok. Yo, ou kwè fèzè misye ap bay la? Misye fèzè menm wi men. Abitid misye sa menm. Ey, pran bagay nan men moun. Epi vin bay. Fèzè men. Men Grèg la pa bon vre non men. On salopri misye ye men. Fèt pou jèn gason yo pa konn koze. Mesye. Menm on ti pawòl li pa di non. E ou menm, si se ou sa w t ap di? M t ap salye ti pitit la monchè. Salye se tout? Wi. Ah monchè, ou kaka ou ye monchè men. Sa w gen a w pa fache men. Ou t ap salye l ou fini men. A w pa fache. Lè w ap koze yon fanm salye w salye l. Gen lòt bagay dèyè toujou wi men. Oh! Se vye bòk wi mesye. Tou imilye nan fanmi l. Li pral jwenn djòb sou mwen la. Sa m renmen nan pakou a e lè l di yo pral rayi m wi. E mwen m di y ap rayi w vre wi. E misye pa janm konnen si lè m di l yo p ap vle wè l la. Pou l pa fè lèzòm konfyans e menm mwen tou pou l pa fè konfyans lan. Si se blofe m ap blofe l non. Misye ka panse e blag m ap fè frè. Men m pa swete misye fè m konfyans non. Paske konn nenpòt sa k ap vini la. Paske ansanm pa blòd frè. Dan pakè, misye ka met konfyans lan men mwen menm m pa kwè nan li. Oh! Sa k ye zanmi m? Poze men. Ah, men poze men. Sa k ye la frè? Chèz pa men. On nèg ki te apèn chita la, men li ka chita, men. Sa k gen men? Kòman w fè figi w mare konsa men? Sa w gen? Yo! Kyèt. Pale monchè, kisa w gen zanmi m? Ou konnen men. Bò isit men ansanm pa blòd men, m pa fè nèg konfyans. Kòman sa k pase frè? Kisa w gen? Yo, ou konn Bòb wi? Bòb, Bòb, Bòb. Mandyan an men, nèg ki t al mande nou anba nan domino a. Nan domino a? Ok, ok. Kisa misye gen menm? Misye gon patwon k ap ba nou djòb baz. E vre menm? Wi, misye ap vin gen kòb men. Ou wè mwen menm ki atè a la, mwen menm, pou misye ta vin gen kòb sou mwen. Ah monchè, nèg la ka toujou gen kòb monchè. Ou wè nèg la ap mande. Nèg la ap mande men. Depi lè manman misye fin mouri, ou kwè e mande l ap mande l pa gen anyen pou l fè menm. Men patwon k ap bay misye kòb la, ou konn Nando? M konn Nando. Ou tande pale de misye yo? Ya, m konn pale de misye. Non dyaspora. Non, misye vin gen kòb kounye a bay misye vwayaje divès peyi menm. Ok, ok, ok men. E misye k pral bay Bòb djòb la? Misye ap bay Bòb yon djòb. Oh, m kontan men. Sa pa ka vin fèt devan nou an la menm non, menm si se piti la menm, si nèg la pral jwenn djòb. Mwen, plan m genyen la frè e gate sa misye ap fè a menm. Ah monchè, m pa dakò avèk ou menm, m pa dakò avèk ou. Oh. Ah monchè, nèg la ap fè efò poutèt ou bezwen devye nèg la menm. Oh! Ah m pa renmen l menm monchè. Lan ou m te kwè menn, ou sanble trèt mwen. Ah m pa renmen l bro. Bon trèt nèg la menm, lè pou m pa trèt ou tou menm. Oh! Ah monchè, on vye nèg ou ye menm. Ou trèt mwen menm. M ap poze sa pou ou menm. Kyèt! Kòm se zen se si m pa fon jan m debarase m a misye menm, mwen k ap wè l wi. Pou li l ap pi mal monchè. Pòt sa mwen menm ki pou al ouvè l? Non. Baryè a frape dat sa ou pa al ouvè l. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie de cocotte. Èske se nèg ki t ap mande travay la ki Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, ne veut pas dormir. Je l'aime amour les doigts, qui doit clouer des nantes à mes sabres de bois. Je l'aime amour les nuits. Apa m ap ba w lanmen, ou pa vle pran l. Kiyès ou ye menm? Mwen se yon sèvitè Jezi. Donk, rezon k fè m pase nan mezon sa, se pou m ka di w Jezi renmen w. Pou ka di m Jezi renmen m? Wi. Men, ban m poze w yon kesyon. Jezi sa w ap pale a menm, se moun figi di ki pa menm ka manje yo menm, li bay preche pawòl li a? Pa enkyete w. Se pa paske ou wè m konsa. Se vre, ou ka wè m konsa, men li pa chwazi ki tip de moun pou bay levanjil la. Ey, tankou menm, depi talè a pou te bale l ou pa t janm bale l. Kou moun ap pale a, tou sou moun ou menm. Wi, wi, m ap tande w. Tout sa yo, se vanite yo ye. Si w wè jodi a ou ka manje, sa pa enpòtan. Mwen menm, se pawòl la m ka bay. Kite m di w, sèvitè m nan. Wè patwon sa k ap travay la la, se kòb l ap fè. Wè, si ou menm ou pa gen anyen pou fè, m gen travay la, m gen chen yo pou benyen, m gen kèk bagay pou m fè la, m ka ba w fè travay. M deja gen yon travay nan men m. Non, sa pa tè. M gen yon bib, m ap preche pawòl Bondye, m deja gen yon pawòl nan men m. Se enpòtan jodi a pou m vin di w Jezi renmen w. W ap fè yon travay menm manje w pa ka manje, kilè l ye la nan solèy cho sa? W ap mache nan lari preche moun preche, sa l itil ou la? Pa enkyete w, rekonpans la se nan men Bondye li ye. Oh! Bondye pa peye kòmansman, men se fen l peye. Kite m kòmanse pou m ka bay travay la. Ah, kè m fè mal pou ou frè. Gaz ap fin plen kont ou wi. Pa enkyete w, tout sa yo se vanite. Antoulèka frè m nan, ou konn konsèy m ka ba ou? Wè lè w ap pase nan riyèl sa, wè kay sa, tanpri silvouplè, m pa met pye w ladan l ankò. Wè si w met pye w ladan l ankò, konn sa m ap fè w? M ap lage chen nan dèyè w. E wè chen m yo, yo pi byen manje pase w. Sa vle di, ou pa gen anyen pou di. Se dega w vin manke m nan lakou m, ou mèt ale. Non, non, mèsi, mèsi bokou. Mwen konnen w s on papa ki pap janm lage pitit li. Nan nenpòt sa yo ye, w ap toujou kanpe avèk yo. Mwen santi m fatige, mwen santi m vle tonbe. Sèl ou sèl mwen genyen, tanpri vin. Nèg la fout vin anmède moun Jezi renmen. Kounya mwen menm gad gwòsè kay m gen kounya Jezi renmen. Si Jezi te renmen m li tap gentan banm kay sa yo avan. Sa fout vin anmède moun. Ala m figi m la. Ma mande Bondye m kwaze a Vip ankò la. Vip ta ban m yon ide, paske m te di l bon ti travay m jwenn. M gen vizaj la m pran lari. Chaje sèk. Wè sa monchè sa. Sa. Kote Renald G? Renald la wi! Li pa twò lontan pou m revoke w nan kay sa non. Ou jwenn travay w ap pran plezi w. Vin avèk kat la pou mwen. Padon. M te di w ale. Men, mete sa nan tèt sa. Ou fin pèdi tout grenn boutèy mwen. Nan do wi. Pa bliye moun ki annafè pa dòmi. Ou chita la se gaspiye lajan, fè makak, moute fanm nan lari a. Ou pa janm pase lakay mwen. Pa bliye, nwit konte, jou konte. Nwit konte, jou konte. Shit! An nou kaka! M oblije fè yon bagay mesye. M pa ka chita ap ranse konsa non. Se! Chita la ap manje kòb moun yo mesye m pa ka ap ranse konsa non. Fò m fè yon jan wi. Fò m fè yon jan. Sou mwen la, pou Bob di li pral jwenn travay.